Shit, man. Jan m wè msye a la, m genlè pral lage m nan Biden nan. Shit, medam yo pa vòlè. Ah, nèg a stil, nèg a kòb. Ou wè sa m di w la, m pral lage m nan Biden. Ey, m pa mal ou, mesye, kot misye? L ap bwè kòb li, bon e mwen Clinton. Ou pa ka pa tcheke m. Bon mwen ki gen kòb. La degaje l. Alo cheri, kòman w ye? Pou dat m ap koze avè w, ou pa vle reponn mwen. Depi m di w je t'aime an fransè w ap renmen avè m? Ban m 2 minit, m pral di w. Ban m 2 minit. Shit man. M pa konn bagay la menm. Ban m al kot black man. Misye fin al lekòl e li ki ka di m bagay sa. Kot misye? Shit. An rapid. Age papa. Age patnè pa m. Bon m di w, hein. Bon mwen, on lè m ye, ou konnen mwen gen kòb se mwen pou tcheke. Sa ap move anpil! Ah, m ap chache w mwen m ba w. Sa k pase? Vre, vre, genlè li k vin an frè an Ayiti. Gad bagay ki sou li. Sa k chè vye monchè. Sèl bagay. Sa k chè vye. Yo, yo. Bagay an fas non. M ret on minit la menm. On fanm m ap koze avè menn. Fanm nan di m konsa depi m di l kijan yo di je t'aime an fransè l ap renmen avè m. Monchè, dat ou lekòl w ap mache avè m ou flannè tankou m, ou konnen se nan ti fransè m Jesus is Lord! Ah monchè men, sa pa et fasil men. Ou wè fanm nan, ou pral posede l. Ah ou konnen mwen fransè a e pa. Will you keep quiet? Èske ou prese la? Ou wè depi, ou wè men sa pou di fanm nan. Depi ou rive devan fanm nan, pa gen lòt bagay ou pral. Sèl bagay! Di fanm nan. Di fanm nan je t'aime an fransè vle di je renmen. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Je t'aime an fransè vle di je renmen.